Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Landy Vibe. Sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo. Jodi an guys, m pote yon bèl ti videyo pou nou. Nan videyo sa, gen sipriz ladan, epi m vin di nou ke men sa ki te pase aprè videyo m te fè, m te esplike aksyon mari m aprè ji andirans m te vin fè a. Mari m te vrèman fache, ok. M vin esplike nou sa nan videyo sa. Mèsi a ou menm ki abone. Mèsi a ou menm ki abone avèk chanèl la. Mèsi a ou menm ki like, ki pataje li. Mèsi a ou menm ki apresye Landy Vibe e ki renmen Landy Vibe, ok. Nou enterese m, nou fè m anvi fè videyo plis pou nou, pou nou kapab gade Landy Vibe. Gon dread la, guys. M tèlman renmen dread la, waw, franchman. Ok, guys. Mwen gen yon sipriz pou nou, guys. Mwen gen yon sipriz pou nou. Yon moun ke nou konn wè, men nou gen anpil, anpil, anpil tan nou pa wè l. Moun sa rele Coucou les amours! Men Laurie, men Laurie, men Laurie. Kòman nou ye, moun mwen yo? Mwen kontan avèk nou jodi a. Sa fè lontan nou pa wè m vrèman wi, men se pa fòt mwen, paske Laurie t ap fè pwogrè. Pwogrè anba la sa. Bon, aktyèlman la, si bebe pa t gentan dòmi, mwen t ap vini avèk bebe jodi a pou m te ka prezante nou bebe, pou m te ka prezante nou ki preyokipasyon, ki anpechman ke m te genyen ki fè m pa t ka avè nou, ok? Mwen la avè nou aswè a. M espere n ap toujou wè m. Pa bliye pase abòne avèk chanèl mwen an ki se Laurie Vibe. Merci les amours, m pap ka twò rete paske m pral jwenn bebe. L ap rete paske fò Laurie, fò Laurie di nou sa. Fò Laurie di nou sa. Laurie kreye yon chanèl, guys, talè. Laurie kreye yon chanèl. Laurie fin kreye chanèl la, li tou ansent. Li pa di nou si l ansent, se mwen ki te vin fè nou konnen ke Laurie ansent. Pou moun ki te la deja yo. Pou moun ki nouvo sou chanèl mwen an, li se Laurie Vibe. Chanèl li a rele Laurie Vibe. Si n al gade n ap wè li pa gen anpil videyo e l lage videyo lontan, depi an 2019. Ou lage videyo. Tu crois? M pa vrèman sonje non. Oubyen an 2020. Wi, m panse sa, wi, an 2019 vrèman. Wi, oubyen an 2020 konsa li lage videyo. Tout tan li lage videyo. Baby pran tout tan l. E si nou gentan abòne avèk chanèl Laurie Vibe lan, n ap wè bebe. Yon bèl bebe, yon bèl pitit fi ki se fiyèl mwen. Oh wow, mèsi pou fiyèl la ma cousine chérie doudou. Dat ou t ap tann fiyèl sa. Pitit. Se yon kouzin m tèlman renmen, li kouzin mwen, zanmi m, li fanmi m, li sè m, li manman m, m tèlman renmen l, men w ap pès tou. Oh, sa w te bezwen di moun yo m pès? Oh oh, m gen m pa ka di sa. Oh oh. Ok guys, pou istwa mari m nan. Mari m fache paske m pa t dwe esplike men ki aksyon l aprè ji an l te bwè a. Li di konsa ke oh m bay twòp ti detay, m esplike sesi, m esplike sela, m esplike sela ba, kòman bannann te ye, li fache. Pa kòmsi li pa fache tankou la fache, fache tankou pou l fache avèk mwen non. Men li jis pa kontan, li se yon moun bagay sa yo. Nou konn kòman gason ye, gason toujou renmen kenbe ti sekrè bagay sa yo. Yo pa renmen konnen jan yo fè l, yo pa renmen moun konn kòman yo ye bagay sa yo, lè yo pral vini kòman yo ye, tout bagay. Men mezanmi, ou te bay twòp detay vrèman wi. Oh, chanèl la e pou mwen li ye, m pale sa m vle sou li. Antouka medam, m konnen nou menm, nou menm fi nou pa gen pwoblèm kòmsi pou nou ap rakonte. Yes, mwen menm menm m pa gen pwoblèm guys, ok. M fè ti videyo sa e paske Laurie te vle, m te vle pou Laurie, e pa Laurie te vle non, mwen k fòse l. M te vle pou Laurie parèt pou l te fè konnen ke trè byento li pral retounen ankò avèk chanèl li an ki se Laurie Vibe, ok. Pa bliye pase abòne avèk Laurie Vibe. Epi Laurie ret kòl ak kite m fin pale avèk moun mwen yo. Merci anpil les amours, merci anpil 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 anpil. Pa bliye like chanèl Landy Vibe lan, abòne, pataje, se konsa ou kapab ede nou grandi ok. Pou nou avanse ok. Si w ta renmen wè bèl timoun sa yo, ta renmen bèl ti pitit sa yo, de sè sa yo, de kouzin sa yo, de bèl kreyòl sa yo, se abòne. Claro. Se abòne ak chanèl la. Oh. Pa bliye les amours, pase wè m, Laurie Vibe ap tann nou trè byento. Merci. Mwah. Ciao. Bon m tounen an ale. Twò byen bon. E la, e la, e la. Oh, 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 oh. E la, e la, e la. Li bon sou la. Li bon m la. M pa retire. M ap kite l la. Lè li bon m sou bouch, Jezi papa. Ok guys, pwochèn videyo m ap pote pou nou an. Ay, m ta renmen se yon videyo ki baze sou resèt oubyen yon lòt videyo, yon lòt bagay li ye. Men, tankou, m ap fè yon ti stop nan pale de bagay sa, ok? Nan pale de fi a gason, nou gentan konnen deja kòman m ye nan bagay sa. Depi m ap pale de fi a gason, m kanpe, hip! Bagay la kanpe, hip, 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 hip. M ap fè w konnen ke m twò kare. E m konnen m won. M son bèl ti fanm won, nou pa ka wè bouda m. M te ka, bon m kenbe sa wi. M kenbe sou nou, nou konnen. Wè, m ti fanm won. Oh, bouda m gwo. Oh, oh yeah. Eh, m son ti bout fanm won. Won. Mari m pral fache. M te vle jis montre nou kòman mwen won nan videyo sa. Men mari m di m kare, m pa kare vre. M jis son moun, m son moun konsa. Ok guys, pwochèn videyo m ap pote pou nou an son videyo resèt li ye. Sonje m te di nou m gen pou m chanje non YouTube mwen an, m ap gentan ba nou rezon an. Si m chanje l, m ap ban nou rezon. Men si m pa chanje l, m pa gen okenn rezon m ap ba nou, ok guys. Mèsi a ou menm ki gad videyo sa. W a di m kisa w te panse de videyo a, ok. Èske mari m te gen rezon ki fè l fache an? Èske l pa t gen rezon? Paske ou konnen lè w se yon YouTuber, ou nenpòt ti bagay ou ki pase w, ou pa konprann? Depi w vle, ou ka lage l. Men pa tout bagay non, gen bagay ki pèsonèl ansanm avèk ou, ou kapab lage l, ok guys? E sa m te panse te di nou, m pa t vle kite chanèl la blanch paske m prèske pa gen tan, paske m al travay, ok? Fò m di nou sa guys, m al travay, m prèske pa gen tan pou m fè videyo. E sa koz m gen dwa lage yon videyo, se aprè yon mwa, m vin fè yon lòt videyo ankò, oubyen tou aprè yon 15 jou, 22 jou, ok guys? E sa k pase. Mèsi anpil a ou menm ki gentan gade videyo sa, ou menm ki gentan like videyo sa, ou menm ki gentan abòne, e ou pral pataje videyo sa. Mwen di w mèsi anpil.